M ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pral gad videyo sa yo. Se yon seri ke n ap fè sou liv Apokalips k ap gen anpil videyo. M ap priye o non de Jezi ke n ap peye anpil atansyon a mesaj sa yo paske n ap viv nan dènye moman an pou Jezi tounen. E l te fè nou pwomès ke l al prepare yon plas pou nou e se la ke nou va ye avè l. Ke Bondye beni nou. Pa kwè ke yon moun ka efase sa Bondye ekri. Paske Bib la se yon liv espirityèl li ye. Satan chèche boule Bib la plizyè fwa, li pa kapab. Bondye kenbe l la pou nou menm nou ka jwenn verite a, pou nou ka tounen vin jwenn li lan Jezikri. Ou wè? So Bib la, lè w ap li l, si w pa gen lafwa ke se le Sentespri de Dye ki kenbe l la pou w jwenn li, ou p ap jwenn benediksyon an. Benediksyon an se pou w kwè ke Bondye ka kenbe liv sa a e Satan pa ka jwe ladan l, paske se yon liv espirityèl. Li gen diferan nivo ladan l. Ou wè? Se sa k fè nou menm, n ap rete lan lapawòl la pou jiskon Jezi tounen vin chèche nou. Vès 4. Se mwen menm Jan, k ap ekri sèt legliz ki nan pwovens Lazi yo. M ap lapriyè pou nou ka resevwa benediksyon ak kè poze ki sòti nan Bondye, li menm ki la, ki te toujou la epi ki gen pou vini an. Benediksyon ak kè poze ki sòti nan sèt lespri yo ki kanpe devan fotèy li a. Ou wè? Li di w, sèt lespri ki kanpe devan fotèy Bondye. Now, li di w, Bondye, li ba w Jezikri, men kounye a l ba w Le Sentespri de Dye. Lè l di w sèt lespri a, sa se tout pwisans lespri a. Paske lè ke ou pale de sèt, se konplitman, lè yon bagay akonpli nèt. Ou wè? Sèt lespri a, se tout fòs sa a. Bon, se fòs sa a ki lan ou menm jodi a. Se fòs sa a k ap pwoteje w. Se fòs sa a k ap gide w. Se sa k fè tout ti lòt lespri ki genyen lan mond lan, yo pa ka deranje w. Paske le Sentespri de Dye avè w, se li ki pral beni w si w gen kwayans sa a lan li menm. Menm si 1000 tonbe agoch, 10 000 tonbe adwat, rete gen kwayans ke le Sentespri de Dye ka delivre w. Si w gen kwayans sa a, w ap jwenn benediksyon, ou p ap strès, anyen p ap ka deranje w, paske w konnen pa gen anyen enposib pou le Sentespri de Dye fè. Vès 5. Benediksyon ak kè poze ki sòti nan Jezikri tou. Li menm ki te bay verite a jan l ye a. Li menm premye pitit ki leve sòti vivan nan lanmò a. Li menm ki chèf tout wa ki sou latè. Kris la renmen nou. Li bay san li lè li mouri pou l te ka delivre nou anba peche nou yo. Wè, li esplike w kounye a, Kris la li menm li gon benediksyon ke l ban nou tou. Benediksyon pa l la, apa ke l renmen w, li mouri pou ou, pa gen anyen ke l p ap ba ou. Tout sa ke li bay Jan yo se pou benediksyon pa w ke yo ye. Ou wè, la, yo di w se premye ne ki te resisite de lamò. Premye ne sa a, sa sa siyifi? Sa vle di ke lan fanmi Bondye a, ou ta ka di, Dieu, la parole de Dieu et l'Esprit de Dieu, se lapawòl la ki te kreye tout bagay, se lapawòl la ki te Bondye, se lapawòl la ankò ki vin pran chè. Se li menm ki A e Z. Se li menm ki Bondye pa nou. Se li ki tout bagay. Se li tout bagay pou nou. Ou wè? Paske lan kò w, se tèt ou tout bagay. Pa gen yon pati lan kò w ki ka fè anyen san tèt ou pa di l fè l. Se menm jan an tou, Jezikri se tèt nou. Dèske Jezikri ban nou Lesentespri, kounye a nou rete anba pouvwa Lesentespri. Ou wè? Se sa k fè ke lè ke w lan Kris, ou gen ni Lesentespri, ou gen ni Papa a. Paske se yon sèl Dye yo ye, men yo manifeste an twa. Dye, la parole de Dieu et l'Esprit de Dieu, e Bib la fè w konnen twa sa yo, se yon sèl ke yo ye. Men l te mouri pou yon rezon, li te mouri pou w pa viv nan peche ankò. Se sa k fè l enpòtan pou fè batèm de fe pou prezante tout negativite lan ou menm, pou Lesentespri boule yo, pou w ka mache dwat menm jan avè l. Paske si w p ap mache dwat menm jan Jezi te mache a, gen de revelasyon w p ap jwenn. Paske bagay la se pa lan gwo konesans, gwo savan l ye. Gwo palto. Non. Gwo je suis, je suis jeté, je suis, je suis, je suis, je suis. Bagay la se lan obeyisans li ye. Obeyisans plis ke sakrifis, Bib la di w. Moun k ap obeyi a, l ap jwenn plis konesans nan men Lesentespri. Vè 6. Li fè nou tounen wa ak prèt pou n sèvi Bondye Papa li. Se pou li tout louranj ak tout otorite pou tout tan. Amèn. Wè, la a, se Jezi ki fè nou vin wa anba l. E Jezi se Wa dè wa. Se Jezi ki fè nou vin prèt. So, n ap vin prèt, n ap vin wa, n ap anba Jezikri? Anba Jezikri. Paske Jezikri se li pi gwo prèt la. Nan, lè anlèvman. Lè nou fin anlve. Lè nou fin anlve, lè nou retounen sou tè a pou milenyòm nan, se nou menm ki pral wa sou tout wa k ap sou tè a. Se nou menm ki pral prèt sou tout lòt prèt ki pral sou tè a, anba Jezikri. Men, se Jezikri ki fè nou gras sa a. Se sa k fè ke nou fèt pou onore l. Se sa k fè nou fèt pou renmen l. Paske se li k tèt nou. Se li k nou tout. San Jezikri pa gen sali. Bib la di w Bondye fè met sali lan yon sèl non. Sèl le non de Jezi ki gen sali ladan l. So tout moun ou wè k ap rele yon lòt non, okontrè se desann y ap chèche desann non Jezikri a. Non ki pi wo lan syèl la wi. Ke tout anj pral met ajenou devan l wi. Gen moun yo menm, y ap bay Bondye yon lòt non. Nenpòt lòt non w bay Bondye ke non Jezikri, se desann w ap chèche desann non Jezikri a. Wè? Men e pa tout moun ki konn sa, do. Enben, bon, se konsa Labib la mete l. Li pa wè l konsa, li ap rele lòt non yo. Enben, Bib la li menm, menm mete l nan sans ke nou menm, nou pral asepte sa Bib la di. Pa sa moun di. Paske si w ap asepte sa moun di, sè m, w ap pran lan pèlen, wi. Vè 7. Gade, men Kris la ap vini sou tèt nyaj yo. Tout moun pral wè l. Men, menm moun ki te pèse l yo. Tout pèp sou latè pral kriye lè y a wè li. Wi, se konsa sa pral pase, se konsa sa pral pase. Amèn. Wè, la a, li fè w konnen ke Jezikri pral tounen. Tounen sa a, se pa tounen pou anlèvman legliz la. Wè, tounen sa a, se, ou ta ka di, twazyèm tounen ke lapawòl ap fè sou tè a. Li te vin chè, se yon tounen. Li pral tounen lan nuaj yo anlè a pou l anlve legliz la. Se yon lòt tounen. Sa se yon espesyal tounen wi sa. Wi. Men dènye tounen sa a ke l ap pale la a, menm moun ki te pèse l yo, l ap fè yo wè l. Pou plis enfòmasyon, nou ka ekri m nan nimewo sa, 954 410 33 89. Imèl mwen se whythebiblenow@yahoo.com. Website mwen se whythebiblenow.com. Pa bliye abòne, like, pataje video sa. Si ou ta gen nenpòt keksyon, ou ka poze yo, m ap reponn yo. Ke Lesentespri beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.